kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi, nou konnen non an deja, se Na ki se sewòm. Kòlèt de bwa e pa vle di sanzave. Bon mezanmi, nou konnen kòman bagay la ye, n ap travay pou ti jèn, n ap travay pou moun tou ki vle aprann yon ti bagay avèk nou e sa l ye. Nou pa nan chawa pete, nou pa nan krèy, nou pa nan fè wana mache, konsa bagay la ye. N ap annik al sou YouTube la epi make Na ki Sewòm. NAKYSEROME. Depi nou annik make l, epi nou wè non m, tout bagay, epi ale fè ti dwèt la, epi fè ti klòch la, epi pa neglije abòne avèk Naki Sewòm. M pa di nou pa abòne a lòt moun tou non, fè sa tou, l ap enpòtan anpil, paske nou menm nou pa manje pou kò nou. Bon, m vini la a, m prale pou m pase a laksyon pou m moutre nou yon bagay ki twò, twò, trè, trè, trè fasil, ki pa twò difisil, si n met tèt nou a sa plas. Se konsa bagay la ye. M pral moutre nou yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Kisa l ye? Mwen pral moutre w kòman w ka mete yon vèsyon konpitè pa telefòn ou, koukou moun k ap gad videyo sou YouTube yo. Si w pa gen konpitè, kòman w ka gade, si w vle wè plizyè lòt non mizik, videyo tou, kòmsi kòman w ka mete yon vèsyon sou telefòn ou pou wè plizyè lòt, apre ou pa nan pou w al pede make. M pral moutre w kisa w pral fè. Na eskize m dabò, m pral fèmen kamera m la a. Se te yon plezi avan. M pral moutre nou sa m pral fè. Kisa w pral fè? Ou prale la, m ap chache la. Ou prale nan Chrome. Ou wè l? Nou konnen Chrome. Kisa w fè? Ou prale nan Chrome, nan Google. Men Google, men Chrome. Ou ale nan Chrome la. Sa w fè nan Chrome? Ou ale ou antre ladan l. Lè w antre nan Chrome, kisa w fè? Ou make YouTube. Ou wè l? Sa e YouTube ki anba la, ou make YouTube. Lè w make YouTube, ou antre anndan YouTube. Ou wè lè w antre anndan YouTube? Kisa w pral fè nan YouTube? W ap gade anlè a la, w ap wè 3 ti pwen. Lè w fin antre nan Chrome, 3 ti pwen sa, kisa w fè? W al ou antre anndan 3 ti pwen an. Kounye a la w pral pase a laksyon. Lè w fin antre nan 3 ti pwen an, w ap wè li make yon lis non ba w. Kisa w pral fè nan lis non an? Gade anba la, yo make vèsyon, vèsyon pou konpitè, men ni. M ap moutre w. Anba la make vèsyon pou konpitè. Kounye a la, sa w pral fè anba, w ap gade, ou wè yon ti kadran. M ap moutre w pi byen. W ap gade anba a, gen yon ti kadran, men ni. Ti kadran sa w ap gade la, w ap annik klike ladan l, l ap gen yon ti kwochè make. Ou wè l? Epi l ale. Kounye a, sa e tout videyo ou genyen anndan ki nan YouTube la k ap parèt la. Videyo ki nan YouTube yo mete, tout lòt moun nasyon mete w ap gade. Kounye a, yo rele sa vèsyon konpitè. Ou wè? Tout sa w bezwen, ou annik ba l yon ti zoom. M pral moutre w. Tout sa w bezwen, ou ba l yon, ou annik ale la, w ap chache. Si w vle tou, ou chache, wè, tout videyo yo. Se kòmsi tankou yon pwogram, e non pwogram konpitè m ye sou telefòn mwen la, m ap fè tout sa yo la, men ni, wè. M gen menm videyo m ki anba la tou, men ni. Wè l, si w vle la, pa nan pawòl zoom non. Si w vle la, kisa w pral fè ou menm ki gen kont YouTube tou? Kisa w fè? Si w bezwen yon bagay, men sa w fè, ou prale la, w ap, si w pa vle klike sou ti foto, w ap klike nan 3 ti pwen sa ou wè anlè a la, wè l men. Ou wè yon 3 ti pwen ki anlè sa la, men 3 ti pwen, 3 ti ba k anlè a la. Kisa w fè? W ap antre nan 3 ti ba. Ou antre ladan l. Lè w antre ladan l, kounye a la, ou ka ba l zoom. Ou wè l? Ou ka ouvè l, ou ka fèmen l, lè w fin antre nan 3 ti ba ou wè ki sou kote, 3 ti ba ki sou kote la men dwat. Ou wè m ka ba l zoom la menm la, m ka fè tout bagay lè w fin antre anndan 3 ti ba. Ou wè l? Kounye a la, m pral moutre nou si w bezwen yon videyo kòman ou ka wè l. W ap gade la, w a chwazi men ou bay men w men ni, w bay men w ap gade sa yon vèsyon konpitè li. Se pa yon bagay ki difisil li ye men ni. Wè, depi se videyo ayisyen gen la tou, l ap ba w tout la. Se yon vèsyon konpitè. E konsa bagay yo ye mezanmi. Nou pa egare, si w vle tou, ou bezwen wè tou, sa l ye, ou annik klike nan yon videyo ou konnen k ap fè w byen, whatever videyo a. Epi tou sa yon videyo m genyen la tou, epi sa e lòt videyo tou. Men ni si m vle m pran la, m pran yon videyo tou, m pral moutre w yon videyo pa m, men ni m klike sou videyo m. L ap bon mwen la, sou de ti chèz, sa vle di yon vèsyon konpitè m ye la. Ou wè kòman n ye? Kounye a gen lòt moun tou ki online, ou wè kòman l ap moutre tout sa k online pa anba yo men. Tout sa k an liy yo. E konsa bagay yo ye mezanmi men ni. E konsa bagay la ye, kounye a m fèmen videyo m, kounye a si m vle antre nan yon lòt, si w vle antre nan yon lòt tou, kisa w pral fè? Si w vle antre nan yon lòt, w ap annik fè ti kwochè anba telefòn nan, ou soti. Ou soti la, e konsa l ye, epi tou w al ou klike sou yon lòt tou. Ou chache yon lòt videyo, kounye a m ap pran yon videyo Yemi Alade, kon a bagay yo ye. Epi m ap chache la, m ap chache la. Pa gen rans nan bagay yo mezanmi. N ap travay pou ti jèn, ou menm ki bezwen wè, ou pa gen konpitè tou men ni. M gentan antre anndan lòt videyo la rapid la tou. E kon a bagay yo ye. Si w vle tou, klike sou videyo a epi lè w fin klike sou videyo a, epi kisa w fè? Ou bay yon ti zoom anba, men ni wè m ap bay ti zoom nan anba. Lè w fin bay ti zoom nan, kisa w fè? Men ni, ou bay ti zoom nan pa anba talè. Men ni, wè, lè w bay ti zoom nan tou piti. M ap moutre w bay ti zoom nan epi w pouse men w si w vle wè l, m ap avanse egwi a lè m fin bay zoom nan. Wè, ou bay zoom nan epi tou, ou avanse videyo, si w vle wè videyo tou, ou pouse men w pa anba, ou ba l yon ti zoom ankò. Li p ap, si w vle w fèmen l. Kouman a bagay yo ye, nou pa egare nou menm. Wè l, epi kounye a m tounen dèyè ankò, kisa m pral fè? M pral moutre nou tout lòt lis videyo ki la yo tou. Lè w tounen dèyè. Wè l, m te deja nan vèsyon konpitè a. Konsa l ye, pase a laksyon, tout parèt la. E pa yon bagay ki twò difisil li ye mezanmi. Mwen menm, n ap travay pou lajenès, e konsa bagay yo ye men nou wè l. Nou pa bay wana fè wana mache nan krèy men yo. Tout sa e videyo lòt moun. Se tankou anndan yon konpitè w ye la, pa telefòn ou ka fè l men ni tout sa e videyo. Konsa bagay yo ye mezanmi. Bon mezanmi, se sa nou t ap bay. Nou pa vini twòp pou nou rete. Se konsa bagay yo ye. Sèlman se yon ti bagay minim nou t ap ba nou. Se konsa bagay la ye. Se te yon gran gran plezi. Non an se Naky Serum. Pa neglije abòne pou nou konn plis bagay k ap anrichi konesans nou. Se konsa bagay la ye. Sa n ap di yo? Se te yon gran gran plezi. N ap swiv pou di Pè Toma.